Zanmi alawonnbadè, bonjou e byenvini sou Rejhon Love TV. Nan jou ki pase yo, nou tout sonje kijan lidè Pitit Desalin nan te manyen byen fò Youri Latortue. Youri Latortue li menm reponn li nan fason pa li, trè pwofesyonèlman. Rete konekte ansanm avèk nou, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. N ap di ou mèsi pou fidelite ou. Ebyen, nou tounen pou n kapab pote pou ou deklarasyon Youri Latortue. An nou swiv li ansanm. Jodi a, pa dwe gen divizyon, dwe gen yon leadership kolektif pou Ayiti. M ap senpleman di de mo, sè ke nou menm nou fè jès sa yo paske nou te prezante yon plan. E nan plan ke nou te prezante a, nou te di gen 4 aspè pou y atake, e nou menm, nou atake tou le 4 aspè sa yo, prevantif, sanitè, sosyal, ekonomik. E o nivo sanitè, nou distribye materyèl nan prèske tout lopital depatmantal yo, ke se swa lopital de Jean Rabel, Justinien Okap, Fò Libète, lopital de Ench, lopital de Sen Michel de Gonayiv, e de Sen Michel, Marchand Dessalines, Gonayiv, Sen Marc, a Pòtoprens, lopital e direksyon depatmantal dè kay, lopital de Miragwàn, gen senatè Sorel ki nan depatman di Sant e egalman depatman e nan Grandans, eskize, e depatman di Sidès. Donk, se te aspè sanitè la. Jodi a nou fè yon jès o nivo pou ka ede plantè yo o nivo de pwodiksyon. Sepandan, genyen 794 milyon de goud ki depanse nan leta a e 20 milyon dola ameriken, jiska prezan nou pa klè nan kòb sa a. Kòb sa a se kòb leta li ye. Li pa kòb ni Jovenel, li pa kòb ni minis. Men jodi a, gen 50 milyon de goud k ale nan SMCRS, m pa konn sa l fè. Gen 200 milyon goud k ale nan FAES pou peye anplwaye, m pa konn sa l fè. 90 milyon de goud k ale nan kit, nou pa wè klè. 374 milyon k ale pou ede lopital yo, m ta renmen al nan lopital yo. Gen 20 milyon dola, donk 18 milyon dekese pou achte materyèl. Yo te di ap vin 10 avril, yo ranvwaye. Yo di kounye a pou 15 me. M ap di tout moun, lajan pèp sa se lajan chango, depi w mal manyen l w ap boule. Ankèt ap fèt e tout moun ki pa konfòme yo, y ap retwouve yo devan lajistis. Menm jan ak tout lòt ankèt. E n ap di tout moun ke se yon ankèt pèp e nou ka rive dèmalòg. Le temps de la justice n'est pas le temps de la politique. Gen de moun ki panse y ap fè politik, y ap kouri ankèt yo, men n ap di ankèt yo ap rive kanmenm. E y ap gen jij ki gen kolòn vètebral k ap bay tout moun sa yo merite. Pandan ke nou menm, n ap fè èd la, nou fè l. Di nou nan yon kòmantè kisa ou panse de jès lidè a. Toujou pa bliye abòne avèk chanèl nou an, like piblikasyon nou yo, kòmante epi pataje yo. Mèsi pou fidelite ou.